Mwen pote yon ti videyo pou nou guys, menm ke li pap twò long. So, avan m kòmanse videyo sa, m ap di mèsi avèk tout moun ki fèk abòne yo. E mèsi a ou menm ki toujou la avè m, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou share. Guys, videyo jodi a, m pral moutre nou kòman m dekore chanm Aïcha. Rete branche avè m e m pap fè l twò long, m swete nou enjoy ti videyo a. Ok, sa se kabann nan. Men ni. Sa se kabann nan guys, men ni. Se kabann nan sa. Sa se kabann nan. Sa se yon ti dekorasyon m fè pou li nan mi an. Sa se yon kat yo te ba li lè l t ap fete 1 an. Men ni. Sa se lè l te gen 6 mwa. Ou kapab wè la. Sa se lè l te gen 3 mwa. Men ni, se lè l te gen 6 mwa. Men ni, li te gen 6 mwa la. Li te gen 6 mwa. Sa se yon ti memori lekòl li. La li te gen 2 mwa. 6 mwa toujou, li te gen 6 mwa. Sa se pull-ups. Lekòl li se a pull-ups yo sèvi. Pi la, sa se diaper. Sa li menm, mete rad li ladan, la yo se inifòm li. Sa yo se inifòm lekòl li. Tout sa yo mete rad li ladan. Men ni. Tout se rad li. Sa se pwodui pou l sèvi. Sa se bagay pou l bwè. Tout sa yo se dra. So, sa vrèman enpòtan pou moun ki gen timoun. Men ni. Men ni. Nou wè l la, men l ap fè dezòd, men ni. L ap fè dezòd atè a. Aïcha. Sa li menm, se lè l ap dòmi pou sa limen pou l klere. Sa se wipe m itilize pou li. Men wipe m itilize pou li, wipes. Sa se bagay m mete wipes chofe. Men ni. M pral mete ladan la. M pral mete wipes ladan. Se wipes sa yo m itilize pou li. Sa, lè fredi, ti wipes la tou chofe pou li, timoun nan p ap sote. Bagay sa yo. Li fèmen sa wi. Yes guys, se men jwèt li. Gade ponpe. Gade ponpe. Sa se jwèt li. Men ni m vrèman renmen ti kabann nan. Men m pral sou li. L ap gade. Se t on pak li te genyen. So pak la twò piti pou li. Men ni. Kapab wè. Men ni sa se bagay pou l ekri. Sa se bagay pou l ekri. Pou l aprann ekri. Sa se TV li. Se konsa, guys, se konsa. Men ti kabann nan toujou, men nou. Men Aïcha ap jwe la. 1, 2, 3, 3, 2, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 4, 9. Men ni. Men ni, guys. Men ni. Ok. Se sa m te pote pou nou, guys. Men ni. Ok guys, se sa m te pote pou nou. M swete nou enjoy li. M pa fè l twò long, guys. M swete nou enjoy li. E pa bliye, si w ap gade videyo sa pou premye fwa, abòne pou pi bèl videyo. M ap vrèman apresye sa. Abòne pou ka jwenn plis bèl videyo. M swete nou enjoy li. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!